Salut mes amours, m espere ke nou tout anfòm. Jodi an mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou, men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi a chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl mwen an. E ou menm ki poko fè sa, m ap envite w abone ansanm avèk chanèl la. Nan videyo jodi an, jan nou kapab wè tit la, mwen vin eksplike nou ki teknik medam yo kapab itilize pou yo kapab jwenn travay pi vit nan Brezil. Men avan mwen kòmanse, pa bliye like, avan mwen kontinye, pa bliye like videyo a, pa bliye kòmante. M ap di nou silvouplè pou nou gade tout videyo a avan ke nou kòmante. Lè nou fin gade videyo a kòmante, poze m kesyon, m ap kite link, m ap kite non Facebook mwen ansanm avèk non Instagram mwen si tout fwa ke nou pa vle ekri kesyon nou anba kòmantè lan, n ap ekri m an prive. Silvouplè, m ap di sa e m ap redi sa nan chak videyo m ap fè m ap di l. Moun ki gen kesyon yo, lè n ap poze m kesyon yo, nik di m salut, kòman w ye epi poze kesyon an. Lè n ap di m Hi, salut, comment tu vas? Moun ki ekri m, ki poze m kesyon dirèk la, se li m ap gen tandans reponn avan ke mwen reponn nou. Pafwa menm, menm reponn m gen dwa pa reponn nou paske nou tèlman anpil k ap di m Hi, salut a, sa vle di m vin pa gen tan pou m reponn nou tout. Silvouplè, ede m nan sans sa. Ede m jis ekri m mande m kòman m ye epi poze m kesyon an. M ap reponn nou. M ap reponn nou. Sa vre, pa gen a sortir de là, mezi se moun ki ekri m, mwen reponn yo, mwen fè videyo pou nou. Alò silvouplè mes amours, m ap di nou pou nou ede m. E pou moun ki pa konn kòman pou yo abone yo, lè w ap gade videyo a, desann anba adwat, w ap wè yon ti bouton wouj ki make s'abonner. Sa pral depann nan ki lang telefòn ou an ye, li kapab make subscribe. Pou pòtigè a, anfèt m pa konn kisa l ap make. Alò jis peze l. E akote l w ap wè yon ti klòch, peze ti klòch la, l ap ba w 3 chwa, w ap peze premye a ki se tout, pou YouTube kapab notifye w tout videyo ke mwen poste. Sa vle di chak tan mwen poste yon videyo, YouTube ap di w sa, ou kapab se premye moun ki wè videyo m nan. Rezon ki fè medam yo gen du mal pou jwenn travay nan Brezil. Poukisa m di du mal? Se paske konpayi yo pran tan avan ke yo rele medam ayisyèn yo nan travay. Si konpayi an deside rele 20 moun, li konn rele 18 gason 2 grenn fi, oubyen 19 gason 1 grenn fi, oubyen li pa rele fi ditou. Sa vin koz medam yo fè 1 an, 2 zan, 3 zan chita, yo pa janm ka jwenn travay paske y ap rele yo grenn pa grenn, 2 grenn pa 2 grenn, 3 grenn pa 3 grenn. Konsa tou yo pa rele yo ditou. Lè w wè gen entegrasyon nan travay, lè w ap gade se sèlman gason. M ap pran egzanp lan sou mwen. M sonje ke m enskri nan yon konpayi. M enskri nan plizyè konpayi ane dènyè lè m fenk rive Brezil, zòn mas, avril, me. Premye konpayi ki rele m nan, li apèn rele m. Nou wè tout tan ke m t ap fè san m pa jwenn travay. Lòt yo pa janm rele m. Sa vle di yo poko rive sou mwen. Sa vle di nou wè tout tan ke m t ap fè chita. Pou ki rezon yo pa vle pran medam yo nan travay? Youn nan rezon yo se paske medam yo rantre nan konpayi yo tou ansent. Konpayi yo pa fè tès gwosès pou medam yo paske lalwa brezilyèn nan entèdi konpayi yo pou yo fè tès gwosès poutèt kisa yo pa vle poutèt fi a ansent pou pa vle pran l nan travay se kòmsi w anpeche moun nan fè pitit li, poutèt o travay li pa ka fè pitit li, non yo pa vle, yo pa dakò pou yo fè tès gwosès. Lè konsa medam yo rantre tou ansent, yo kapab rantre 2 mwa ansent, 1 mwa ansent, tou sa. Ebyen yo pa vle pran medam yo ansent, paske lè moun nan ansent nan konpayi a, li bay konpayi a pwoblèm. L ap pèdi jou, li kapab fè on jou lakay li, on semèn lakay li, lè konsa konpayi a peye l. Li p ap travay menm jan ansanm avèk on lòt moun ki pa ansent, paske moun ki pa ansent la ap travay vit, l ap travay vit, l ap fè tout efò. Y ap ba l presyon, men li menm li pa ka pran presyon. Lè konsa li fè sa l vle nan travay la, li travay lan, sa moun yo p ap chofe l paske li se on moun malad. E aprè, moun nan gen pou l fè 5 mwa aprè akouchman lakay li, lè konsa konpayi a still peye l. Se 5 mwa, isit la nan Brezil se 5 mwa. Konje de matènite se 5 mwa. Ayiti m kwè li 3 mwa. Wi, isi a li 5 mwa. Konpayi a still ap peye l. Sa vin koz konpayi a, e kòmsi m kapab di nou, si nan yon konpayi gen konbyen, e medam yo ansent vre nan konpayi a, ooh, yo fè pitit, yo fè pitit. Yo ansent vre, yo fè pitit. Imajine w si yon konpayi gen 50 fanm ansent, nou kapab wè ki defisi l fè. Ki defisi l fè. Ebyen se youn nan rezon ki fè medam yo pa ka jwenn travay. Yon bagay m pa fin totalman dakò paske m se fi, mwen aple pou m fè pitit, poukisa sa tounen obstak pou mwen pou m jwenn travay? Se yon bagay m pa fin tèlman dakò. Chak fwa yon Ayisyen di li sa, m santi kòmsi se yon kout kouto ban m paske m aple pou m fè pitit, tout fanm parèy mwen aple pou fè pitit, se youn nan, kòman m ta di, se youn nan obligasyon nou gen pou nou fè pitit. Alò poutèt sa li tounen yon obstak pou mwen pou m jwenn travay, en? Yon bagay m pa fin tèlman dakò, m pa renmen lè moun ap di m. Se yon bagay tou mwen menm m ta renmen konfime. Kòman m ta konfime l? Ansanm avèk yon chèf antrepriz pou m konnen si se pou sa menm yo pa vle pran medam yo. Youn nan lòt rezon yo, se paske medam yo renmen goumen nan travay. Yo renmen goumen nan travay yo. Si e pou goumen an, yo renmen goumen. Yo renmen fè zen, fè zen, fè tripotay, fè zen, goumen pou nèg, tou sa. Yo renmen goumen nan travay yo. M ap aprann gen yon konpayi ki nan vil kote m ye a, gen yon fi ki te yon Ayisyèn, li koupe tete yon Ayisyèn parèy li, paske nan travay la se ak, nan anpil travay se ak kouto yo sèvi, li koupe tete l, li pase kouto a, li koupe l. Sa te vin koz yo voye toulè de ale. Menm lè yo pral enskri nan travay. Si yo tande travay sa ap pran anpil moun. Ap pran anpil moun. Anfèt, e pa ap pran anpil fi non, ap pran anpil moun, yo parèt. Se goumen, goumen, goumen. Lè konsa mesye yo rete konsa y ap gade yo. Yo pa antre, yo kite yo ap goumen, yo pa separe yo. Y ap goumen. Medam yo ki bay plis pwoblèm nan konpayi a. Nou ka konprann sa? Fanm ayisyèn yo. La yo sipase mesye yo nan sans sa, nan goumen nan travay. Yo goumen, yo goumen, yo se diskisyon nan travay. E sa k fè gen chèf nan sektè pa li a, li pa vle pran fanm ayisyèn. Si l pran youn, li p ap pran de. E l p ap mete yo pre tou pou yo pa goumen. Gen kote fanm ayisyèn ap travay, len pa vle pale ansanm avèk lòt. Len pa ka pale ansanm avèk lòt. Gen yon tab nan yon konpayi ki pran, gen twa ayisyèn. Twa ayisyèn, lè bagay la sot nan men m, li pral nan men sa, li pral nan men lòt la, ki se twazyèm ayisyèn nan. Twa, nou kapab wè jan yo pwòch. Toule twa nan diskisyon, yo pa pale, yo pa zanmi. E chèf sa li menm li di w nan blòk li a, li p ap janm pran fanm ayisyèn ankò. Li p ap janm pran fanm ayisyèn ankò. Sa vle di medam yo tou, yo bouche tou sa ki vini dèyè yo. Yo bouche tou nou tout. Mesye yo pa bay twòp pwoblèm nan konpayi yo, men medam yo, ou, se lanfè. Avèk medam yo se lanfè. Wi, jan m di nou an, mwen te fè yon ti stope kamera. E m gen enpresyon m ap vin nwa, paske solèy la bese, se deyò m ap filme, so. M panse ke, e m p ap ba l filtè, m pa renmen bay videyo m filtè, wi. Jan m di nou an, yo pa vle pran medam yo nan konpayi a. Anfèt, m te nan yon premye vil, yo te di m sa, m te diskite ansanm avèk moun nan, m te di non, lè l ap di m ke medam yo renmen goumen nan konpayi, m di non, sa pa ka fèt, kòman fanm ap goumen ak fanm nan konpayi bagay. M di e mesye yo k renmen goumen, m ap plede, nou konnen e mesye yo, jan ki nan tèt nou an, se mesye yo k renmen goumen. Ebyen m te plede, m di non, non, men m te chanje, m vin nan yon lòt vil. Ebyen m temwen bagar medam yo. M temwen yo. Gen yon fanm ki kase ponyèt yon fanm parèy li poutèt, se pa menm pran y ap pran yo nan travay la non, fich y ap fè. Ebyen li kase ponyèt yon fanm parèy li. Jou sa moun yo tèlman fache, yo fè tout Ayisyen yo al lakay yo, fi kou gason, yo fè yo al lakay yo. Hein? Imajine w, pou yon paran depanse 3000 dola ameriken anviwon nan pitit li pou l voye l pati, lè l panse ke l rive nan yon peyi li pral ede l, men non, li pa ka ede l, l ap fè konbyen tan chita, li poko kapab ede l, paran an menm, li mete espwa kon l pati l ap ka voye yon 50 dola, yon 100 dola ba li, ebyen pitit lan pa kapab, poutèt kisa, akoz de konpòteman nou nan konpayi a, yo pè nou. Si toutfwa gon fanm k ap gade videyo sa la, alò m ap di nou fè yon jan, nou chak, nou chak, e mwen menm, ou menm, li menm ki pou fè yon jan pou nou aranje sa. Pou nou aranje sa. Sispann bouche tou lòt medam yo. Li pa lojik. Sispann bouche tou nou. Konpòte nou byen nan travay yo. Pou kesyon gwosès la, mwen pa di nou pa ansent. Non, m pa ka di nou sa. Fò n fè pitit. Si nou marye, fò nou fè pitit. Si nou bezwen timoun, fòk nou fè pitit. Men, tann omwen nou fin pase eksperyans. Tann omwen nou gen 1 an nan travay la. Paske, moun ki met, pafwa, si yon moun mete nou nan travay, gen moun ki gen posiblite pou mete moun nan nan travay. Lè moun nan mete yon fi nan travay, fi a poko pase eksperyans, li ansent, ou gen 3 mwa pou pase eksperyans, lè fi a poko pase eksperyans, li ansent, Lè moun sa pral mete yon lòt moun nan travay lan, chèf lan pa dakò, li di w te bay yon premye moun, moun nan poko menm pase eksperyans, li gentan ansent. Li p ap pran lòt moun nan pou li. Fòk nou panse ansanm avèk sa tou. Eseye panse ansanm avèk sa. Fè yon jan pou nou aranje sa. Pafwa, ou menm li mete nan travay la, li pa anyen pou ou non. Hein? Poutan li bezwen met madanm ni, li pa ka met madanm ni akoz de ou menm. Alò medam, ann fè yon jan pou nou aranje sa. Comme le mal est déjà fait, m bay kamera yon ti ekleraj. Nou nan mal la, nou nan mal la nèt. Alò mwen kapab ba nou kèk konsèy ki kapab ede nou. Nou menm medam, lè nou fenk vini Brezil, premye sa pou nou fè se aprann pale lang lan. Mwen m te eseye fè pale lang lan nan 4 mwa. Anfèt, m pa t metrize l byen tankou yon moun ki gen 4 an isi a. Men m fè tout afè m. Mezanmi timoun on chyen, chyen an monte sou on wotè, m gen enpresyon si l sote l ap pran m. Wi. M te pale lang lan, m pa t metrize l byen, men sou 4 mwa m te ka sòti regle tout afè m. E sou 4 mwa tou m te pase konkou pou inivèsite kote m ye a. Alò li t ap bon si nou te kapab aprann pale lang lan. Nan yon ti tan pou nou gentan aprann pale lang lan. Nou p ap pale l byen jan m di nou an, men n ap gen yon ide lè yon moun pale ansanm avèk nou, sa l vle di nou, e nou menm sa nou bezwen di tou, nou kapab di moun nan li. Menm si nou gen dwa pa di l byen, men depi nou di moun nan, si n ap di yon fraz ki gen 5 mo, depi nou di moun nan brezilyen an 3 mo, dayè l pa degoutan menm jan ak ayisyen an ki bezwen pou pale l tankou blan an. Depi w di moun nan 3 mo, l gentan konprann ou. Alò, fè yon jan pou nou kapab pale li. M ap mete teknik. M gen pou m mete teknik ke mwen te itilize pou m te pale pòtigè a sou chanèl mwen an. M ap mete teknik lan sou chanèl mwen an. Lè ke nou fin pale lang lan, nou konprann lang lan, nou konprann tout bagay, eseye wè si nou kapab entegre yon inivèsite federal. Poukisa mwen di nou pou nou entegre yon inivèsite federal? Byen si, lè n ap entegre l, fòk nou chwazi yon kou ke nou renmen, paske nou sanse pase tout vi nou, n ap fè metye sa, n ap leve chak maten byen bonè pou n al travay sou metye sa. Si toutfwa ke nou pa renmen l, nou p ap kapab. Nou p ap rete nan inivèsite a, nou p ap kapab travay. L ap vin tankou yon wout, yon chemen de sòti pou nou. Alò, l ap pi bon si n ap fè 4 an, 5 an nan yon bagay, nou fè nan yon bagay, nan yon kou ke nou renmen. Lè nou fin entegre inivèsite federal la, ki avantaj inivèsite a bay? Gen inivèsite ki bay on frè. Gen inivèsite tou ki gen dòtwa, ki bay manje, ki responsab. Li pa ba w bagay tankou savon, bagay pou benyen, rad, bagay sa yo, non. Men li ba w kote pou dòmi, li ba w manje, li ba w dlo pou fonksyone, tou sa. E gen tou se frè yo bay. Pandan ou nan inivèsite a, si toutfwa ou pa pran yon kou ki entegral, ki se yon kou tout jounen, ou gen posibilite pou al fè staj. Pou al fè staj, lè w ap fè staj la, y ap peye w. Y ap peye w. Alò, pandan tout tan sa ou pral fè chita, 1 an, 2 zan, 3 zan sa, ou pral fè chita a, inivèsite a ap ede w. Se youn nan avantaj inivèsite, lekòl genyen. Pafwa se pa sèlman inivèsite leta non. Gen kou pwofesyonèl ki gratis nan kèk vil. Aprann yon bagay pwofesyonèl. Kou kouti, w ale w ap fè kòb. W ap fè kòb. Li te mèt art floral w al aprann lè moun yo ap marye w ap fè ti kòb. Kèlkeswa sa w wè nan Brezil, ou wè w poko kapab ale, pa ret chita nan kay di w ap tann konpayi rele w, non! Si toutfwa w wè gen kou gratis nan zòn ou an, pwofite de li. Se tout sa m te gen pou di nou. Si toutfwa nou renmen videyo a, pa bliye ba l yon like, pa bliye kòmante, pa bliye kòmante, ekri m an prive sou WhatsApp, sou Facebook. Non, e pa WhatsApp, m p ap met WhatsApp mwen. Sou Facebook ou Instagram, pa bliye ekri m. Pa ezite, ekri m san gade dèyè, ekri m. Wenderline, tèl bagay, tèl bagay, fè tèl bagay. Ekri m, m ap reponn nou. Pa gon moun ki ekri m pou yo di m pa reponn nou. M pa reponn yo. Pa gon moun ki ekri m pou yo di m pa reponn yo. Ekri m, mes amours, sans hésitation. Alò, se tout sa m te gen pou m di nou. M ap di nou, mes amours, à très bientôt, à la prochaine, pou yon nouvo videyo. Tchao!